nou bese byen ba pou nou salye tout moun nan vil Gonayiv. Paske nou vle delege a, li te ale pou l t al mete de kawo fas Raboto pou te ka gon gè sivil, pou l t al fè kapital li. Jounen jodi a, nou te pral aprann sa byen vit nan katye Raboto. Lapolis, nou pa gen pwoblèm avè w. Sa n ap revandike a l bon pou ou tou pase nou. Bon, kounye a, n ap mande. N ap mande tout moun nèt, paske nan jou k pral vini nou lanse yon operasyon mache pran l ap ye. Bon, nou menm, sa nou te kapab di ankò, paske nou konnen mèt la yo gen gang abiye pou yo voye sou nou, sa pye pa bato, bato pa pou n ap pare pou yo tou. Paske yon prezidan nou estime ap gen serye, depi lè w moute o pouvwa gen 2 zan 9 mwa, se bagay la tap fè, se kidnapin. Sa w fè ankò se nan blanchiman lajan. W ap pale de sistèm, se sistèm la ta kouche w kòm prezidan. Lè siklòn Matthew le 4 oktòb 2016, Se moun sa yo ankò ki t ap ba w bato tòl, ki t ap ba w fè ba w siman, ki t ap frete elikoptè kote kamyon pa ka al depoze manje, al depoze manje pou ou. Bon, Jovenel Moïse, ou konnen Raboto, se Raboto ki gen tou sa. Depi w tande Raboto leve kanpe sou vil Gonayiv, ou pa dwa fè yon segonn ankò. Bon, nou retounen, m ap retounen angaje pou m di sa la ankò. Paske nan jou k pral vini operasyon mache pran. Mache pran! Paske si anperè Jean Jacques Dessalines avèk kapral Lamò te di boulèt se pousyè, an avan, nou pa ka pran anyen.